entèvyou sa avèk nou. Bonjour Paolo Charles, bonjour Alisha Morancy, bonjour tout fanatik G-Money. Vwala, premye kesyon pou Mechans-T, se pale nou de Jonathan. Kiyès Jonathan ye? Jonathan, se yon cool guy ke m pa renmen pale de li, mwen plis renmen lè moun ap viv li. Paske si m di yon moun, li pap kwè. So Jonathan renmen chansonèt, Jonathan renmen kremas, so m renmen lè moun ap viv mwen de preferans. Donk pale m de Mechans-T alò. Bon, tout moun konn Mechans-T. Ok, men kote w te enspire non Mechans-T sa? Paske lè w ap tande non an, kòmsi li parèt yon ti jan negatif. Poukisa w te, kote w te jwenn enspirasyon Mechans-T? Ok, so nòmalman m te nan yon konkou freestyle nan lekòl mwen. Epi yo te toujou ap di, kyèt, misye mechan amò. Epi m jis itilize yon non de la menm fami. Lè yo di mechan te nan sans kòmsi m ta di w ou rèd, move. Bon wi, wi. Men menm jan yo gen dwa di w, yo, misye se yon mechan animatè. So se pa fòseman se yon bagay ki mal. Ou konprann? Donk se nan sans sa, ok. Ayisyen renmen itilize tèm sa. Yeah, misye se yon mechan foutbolè. Mechan, misye se yon bon, yon mechan foutbolè. Misye se yon mechan pekto. Yeah. Ah, ok. Mechan pekto. Ok. M konnen gen anpil moun, alò, lefètke mwen anonse Mechans-T, gen anpil kesyon k vin jwenn mwen Mechans-T. E m pa konnen èske w se yon atis ki fè anpil entèvyou, men gen moun ki gen de kòmsi gen de kesyon pèsonèl yo anvi poze Mechans-T e ke mwen menm, kòm mwen menm mwen se vwa a, m ap toujou pran plezi pou m poze yo kesyon epi konsa nou menm n ap gen de repons lan nan vrè atis la. Ok. Ok, premye kesyon se ke gon ensidan ki te rive w nan lavi w, ok, kote ke anpil moun te kritike, ki te pale, e ki te gen reyaksyon pa yo, kijan ou menm ou te viv bagay sa? Èske w te, sa te deranje w oubyen èske w pa t kenbe sa pou kont? Bon, okòmansman sa te deranje m, but aprè m di non, paske moun la pou yo pale, so se pa pa le fèt ke yon moun ap pale pou devye wout ou, so m jis fokis epi m kontinye. Men èske ou regrèt sa k te pase a? Bon, si l te ka pa fèt li t ap better, men kòm li fèt deja, m pa ka di m ke m regrèt. Paolo mande w èske w regrèt, mwen m pral mande w èske w aprann de sa k te rive a? Egzakteman, wi. M panse ke fòk li te rive pou m te grandi plis. Ok. Men nan moman ke pandan w t ap fè show a, kòmsi, kisa k te pase k fè kòmsi ou te anvi fè bagay sa? Bon, m te, ok, sèl pwoblèm nan se ke m te jis kite m ale, men se pa, m pa yon moun ki bwè, m pa yon moun ki fimen vrèman. So, li te sou feeling li epi men menm ki atis la m wè l ap depase m, mwen monte. Èske w panse ke sa te fè, sa te deranje nan karyè w, kòmsi li te fè ke ou pèdi follower, oubyen ou pèdi. Non, okontrè, li te vin plis. Ou panse ke sa te bouste karyè atistik ou? 100%, wi. Donk, èske ou te fè de mizik e ke ou santi ke nan mizik sa yo, Mechans-T te aprann, te grandi swit a sitiyasyon sa yo? Wi, paske jis aprè m te fè yon mizik ki rele 2 pèsonaj, so se te mete mwen menm fas avèk Mechans-T ki se Jonathan epi pou m ap dekri reyalite a. Ou te dekri reyalite sa a? Wi, wi. Gon mizik ou ta anonse ki pa janm fèt. Ki mizik? 69, featuring Vanessa. Non men 69 se pat, se te, se li menm ki sa tris la. Avèk Niska. Ah, donk ou te, ou te, alò se yon mizik ou te anonse. Alò 69 la, aparamman, li sanble yon bagay ki vilgè, men ofon se yon 6 k ap di yon 9 kwochi. So se Niska k ap di m pou m ret a mennaj mwen nan mizik la, epi m ap di l pou l ret a pa l tou. Pa kont nou chak pa aprann jere pa nou. Alò kesyon an se ke ou te anonse l avèk Vanessa, epi ou pa fè l a Vanessa. Non, m pa fè l a Vanessa ankò. E èske, wi, èske gon rezon pèsonèl, èske. Pèsonèl, wi. M pa oblije di. Bon, isi a la, nou pa gen moun k ap gade. Non, pa gen pèsonèl isi a. W ap pale, w ap pale. Paske ou t anonse l avèk Vanessa, epi sibitman li vin Niska. Kòmsi menm lè w pa ba nou egzakteman bon rezon, men omwen. Non, men sa fèt souvan, ou anonse yon mizik a yon moun, ou fè l a yon lòt. Vanessa pa t gentan nan moman. M santi gon souri, epi gon lòt bagay dèyè souri la. Vanessa pa t gentan nan moman. Ah, se Vanessa te okipe nan moman. Ok. E ou gon live pou anonse la. Nou va pale de live la. E gen yon challenge ki kreye sou entènèt la avèk live streaming jodi, jounen jodi a kote tout atis yo ap fè live, ke l te konpa, ke l te rap, tout moun bezwen chif. Ou pa panike, ou pa pè, kijan ou prepare ou menm? M pa pè non. Paske an depi de tout bagay nou konnen ke rap, depi se rap, jenès la mache dèyè l. Epi gen mwen menm Toby ki gen fanatik pa l tou, so n ap konbine epi n ap fè yon gwo bagay m panse. Alò lide a se ke Fantom fè yon live anraje, Fantom nan rap la, ki te kòmsi ki te fè 50 mil moun k ap gade li, yon show ekstraòdinè. Toby vin fè yon flop, fò nou di bagay yo jan yo ye a, paske Toby vin fè yon flop, e anpil moun kritike li, donk kounye a ou menm ou dèyè. So kisa ou prepare ou menm pou menm ou pa sanble a Toby X, pou plis sanble a Fantom? Non men pou kòmanse. Ban m eseye ba w kesyon ti jan pi koute an kreyòl. Èske w pa pè? Non. Pou kòmanse, mwen pran live Fantom nan kòm yon egzanp. Epi, se pa pou m depase l nan tèt mwen. Menm lè m rive egalize avè l ou. Paske Pou w jwenn 30, ou pa oblije vize 30, ou oblije vize 50 jiska 100. Ou konprann? Donk, m pran live Fantom nan kòm egzanp, epi, non, m pa pè, non. Epi ou di w pa pran Tropyès kòm egzanp. Non, men pè kisa, egzakteman? Se pè. Donk, e pè, jan Paola ap eseye di w lan, pè ke kounye a gon challenge ke, non, gon challenge ke lè w fè live lan, fò live lan gon kantite de, wi, gon standard. Premyèman, gon standard. Premyèman, fason w prezante w la. Dezyèmman, èske live sa p ap pede koupe? Èske imaj ou ap bon? Èske entènèt ou ap bon? Katriyèmman, èske w ap fè views? Èske nan ti kare anlè a w ap gen 300 moun, 400 moun k ap gade w, oubyen w ap rive nan ka? Istwa views se dènye sousi. An matyè de standard, wi, n ap prepare pou sa. Epi, plis preparasyon. Lè w di, atann mwa, lè w di an matyè de views, donk sa vle di Mechans-T gon konfyans ke live li an 14 jen ap fè views. Sa e dènye sousi a, wi. Ok, 470, alò, 400, plis de 400 mil moun ap swiv ou. Donk sa vle di si w ap fè yon live, konbyen moun ou estime ki la? Non, men se pa vre non, m pa fè politik, but gen anpil moun mwen konnen, mwen gon moun aktyèlman la ki gen 250 mil moun k ap follow li, li t ap fè yon live ke l t ap stream avan m gade l, li pa t menm gen 2000 moun ki t ap gade l, pa kont li gen 250 mil moun sou Instagram li, sa fè m di moun. Non men, non men, non men, ok, ban m di w, so, se fè moun konnen w, fè moun renmen w epi fè yo mache dèyè w, so, si l pa fè yo mache dèyè l. Men kisa w fè ou menm, kòmsi pou ou menm? Sèl sa m konnen, m gon pakèt, m gen anpil estrateji, so, mwen menm a Toby gon pakèt moun k ap swiv li tou. Ou ka pataje l avè nou, estrateji ke w ap fè la pou ke w fè moun swiv ou? Non, m panse ke swiv li t ap mye. Pandan w mansyone Toby, ban m poze yon kesyon ke petèt ke lè Flyers lan fèk sòti, anpil moun te gon ti pale anpil, yon ti non. Anpil moun konnen ke Mechans-T avèk Toby pa zanmi, epi boom, Mechans-T avèk Toby pral fè yon live ansanm. Èske se rebyen atis yo rebyen, oubyen èske se yon estrateji? Menm jan w sot di w gen anpil estrateji, mwen pèsonèlman m konnen w gen anpil estrateji. Èske se yon estrateji ki konsa, oubyen se rap lan nou met tèt nou ansanm pou rap kreyòl, oubyen nou te byen, kòmsi, paske anpil moun konnen ke Toby a Mechans-T te nan gwo diskisyon. Ok, so, pou kòmanse nou se 2 moun, so mwen rele Toby, se pa t pou live la ditou. M te rele, m te di misye, paske jiskaprezan nou pa vrèman konn kisa n te nan kò n. So chak moun fè afè pa yo. So m rele misye, m te wè l te, Kòman yon rekonsilyasyon? Bon wi, met bag nan dwèt tout bagay. Non, m pa di sa. Ok, so, m rele misye epi m di l, menm jan m fè l pou PIC tou. M panse ke amitye m avèk To, I mean, To, PIC te pi difisil ke Toby. Paske m te nan kont a PIC. M rele l epi tout bagay set up. An palan de kont, kòmsi, kisa k fè ke 2 atis nan kont? Bon, challenge petèt. Men èske, non, Sitou lè y ap fè menm bagay. Èske sa e kont? Kòmsi, youn ap challenge ou, nou pa nan kont. Men kòmsi, kisa k fè ke nou nan kont? Sa k ka fè nou nan kont? Èske se anpil fwa yo gen pwoblèm fi? Paske nou konnen ke tout atis yo anpil fwa yo koutwaye menm fi. Oubyen èske se paske on lòt wè ke lòt la gen plis talan pase l? Oubyen l ap depase l? Non men, non men, mwen menm a Toby, talè a m sot di l, m pa t vrèman konn poukisa m pa pale a Toby. PIC pa egzanp. PIC paske m te choute sou li nan lòl. Nan yon mizik, so depann de nivo moun nan. M panse. An palan de choute sou li, èske w panse ke opinyon Franco Love te genyen dènyèman sou Mechans-T a te merite yon bif? Wi. Poukisa? Paske se opinyon l lan ki fè m, ki fè m, ki kòmsi se yon moun m ap swiv depi lontan. M konnen ke l gon pwoblèm avè m. Non men èske w konn sa k fè pwoblèm nan? Bon, okòmansman wi. Paske li te nan GBMI avèk Roody, epi m pa t pale a Roody, li vin pa pale avè m. Bon, se yon gason ki pa pale a yon gason pou yon lòt gason. Epi, wi. Donk sa vle di depi nan Roody, misye te deja gen pwoblèm avè w paske w pa byen avèk ou? Paske wi, pa byen, pa byen, gason pa byen ak gason. Èske w pa byen ak tout moun sa w wè la Mechans-T? Ban m egzanp. Toby an plis. Avèk Toby. Kisa w pral fè pou ke ou kreye yon anvi ke moun yo pral wè kòmsi sa w pral fè a diferan? Pa egzanp, nou ka pran egzanp, nou wè ke Richie soti anlè, l ap fè show. Donk, èske w soti anba tè ou menm? Èske ou menm ou ka Ou pa konn gad Le Mask? M ap woule. Non, menm pa bay. Ok, ok. Kisa w ka pwomèt moun yo? Èske w ap gen show nan bagay ou a? Èske w ap gen de bagay kòmsi ta di w moun pa ta panse, ke w pral kreye? Oubyen èske se yon live w annik pran mikwo, w tonbe chante epi fini? Le plus souvent, rapè yo pa jwe avèk full band. Le plus souvent. So, m panse ke sa se youn nan nouvote. Batri, piano, etc. So, sa se youn nan nouvote. O donk Mechans-T p ap jwe sèlman Mechans-T epi Toby k ap chante, but n ap gen yon band, se siman ke epi nou pral fè pa on dous on cho non, on pati dous on pati cho. Mizik love epi apre. N ap freestyle? Rap di. Wi. N ap freestyle? Wi. Nou toulède ap freestyle? Wi, nou toulède, wi, nou ap jwe ansanm. Ok. Non, non, lè m di freestyle la, èske n ap gon pati freestyle? Paske nou se de rapè. Oubyen èske n ap chante mizik ke nou genyen? Non, men freestyle, ou ka toujou prepare yon freestyle. Oh, m pa t konn sa. Wi, ou ka toujou prepare yon freestyle. Wi, n ap gen sa nan show a. Nou de. Non, non, nou gon jam a nou de, nou prepare yon beat de 30 minit pou n ap jam ansanm. Pou n ap jam ansanm. Ok, kounye a la, èske anndan live sa, live sa ke nou pral fè a, n ap petèt mete mwayen pou moun ankouraje nou tou, pa egzanp, mete Cash App, bagay alamòd la, PayPal, oubyen èske w ap fè pay per view tou? M pa konnen. Menm jan avèk Sweet Micky, kote ke w peye 10 dola pou gade live la. Live la. Kisa w ap fè? Bon, jiska prezan nou poko vrèman deside, men se si ke ap gen youn nan posiblite sa yo kanmenm. Bon, men MonCash fini, Ayiti nou ye la. Bon, wi, oubyen de Zelle, oubyen, wi. De Zelle, ok. Donk se si, kòmsi, m santi w poko vle, m santi w poko vle, kòmsi lage boutik di nou pral mete. Se yon bagay ki klè, ban m di w, nou tounen, se kòmsi se nou k pwomotè ankò. So nou envesti nan tèt nou. Imajine w nou pral pran, nou pral peye video maker, nou pral peye tout bagay, ou konprann? Donk, se kòm, e nou pral peye tèt nou ankò. So, moun yo ki konn abitye al nan pwogram yo, si yo pa gen posiblite a, of course, fò mete yon kote pou yo lage kòb la. Ou konprann? Se kiyès k ap fè pwodiksyon pou nou? Jiska prezan nou poko, nou dans l'embarras du choix. Kiyès k ap ba nou son, kiyès k ap bay dekò, limyè, bagay sa yo? So, li ka fèt antre Graph City et autres. So, nou poko konnen. Ah, ok. Graph City ap mennen la, Graph City ap mache. Donk, jiska prezan n ap frape. Se Graph City ki te bay pwodiksyon kreyòl la, pou te gade lakay ou a. Mechans-T, nou anonse Mechans-T ap vin nan live la la, m jwenn yon pakèt apèl. Gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan, gen moun ki di yo pa vin gade, gen moun ki di ap gen zen, gen moun ki di Alisha ap la. Donk, ki opinyon w sou tout bagay sa? Bon, m pa konprann. Alò, w ap viv nan yon sosyete, ou se yon jèn atis, e m anonse yon Mechans-T k ap vin nan G-Morning, gen moun ki pa kontan, gen moun ki kontan, gen moun ki vin fè zen, gen moun ki di Alisha ap la. Donk, ou menm, antanke moun, kòmsi ki ap viv an sitiyasyon sa ke nou rakonte w la, ki opinyon w sou sa? Non, m pa gen konsepsyon menm jan a tout moun. M se yon atis, Alisha se yon miss, ankò animatris, m vin nan yon show. That's it. Ou pale, ou reponn pou Alisha, men gen moun ki petèt pa kontan. Non, men m pa ka reponn pou moun. Men ki, alò, ki refleksyon, ki opinyon pa w sou moun yo ki gen de kòmantè pa rapò a, paske pa bliye w Non, men fòk mwen ta konn ki kòmantè dabò. Ok, moun ki pa kontan, se poukisa? Ou pa di m poukisa? Daprè ou, poukisa ou panse yon moun ka pa kontan? Ok, gen moun ki estime ke le fait que Alisha nan show a tou, donk yo wè sa biza ke w vin nan show a, paske Li biza oubyen pa kontan? Non, men bon, yo pa kontan, m di w sa deja. Yo pa kontan pa le fait ke m nan show Alisha ladan l? Wi, kisa w panse de sa? Men kounye a yo pa kontan, poukisa? Èske se paske Alisha pa t dwe kote m oubyen paske m pa t dwe kote Alisha? Donk kounye a la, poukisa? Se nou menm k ap eseye detèmine kisa w panse ou menm, kisa w panse, poukisa w panse yo te ka pa kontan? M santi pawòl w ap, m santi pawòl w ap chache zo nan kalalou. M santi pawòl w ap chache yon zo nan kalalou. Ok, m ap di. L ap jwenn li. Ok, m ap di. On moun, ann di ke m anonse Mechans-T. Ok. Epi yon moun rele m, m ap di w egzakteman sa moun nan di. Moun nan di, a poukisa w ap envite Mechans-T nan show a? Poukisa w panse yon moun ka gen yon reyaksyon konsa de ou? Bon, petèt ke l gen dwa se yon filè. Epi l konnen depi m la. Bon, e sa m panse, m pa konnen. Depi w la kisa? Kòmsi w se yon nèg ki konsa, kòmsi w se yon nèg ki jilèt, menm jeneralman yo bon kote. Non, men sa pa gen rapò a jilèt. Mande w. Èske se yon nèg ki jeneralman. Èske nou nan G-Morning toujou oubyen nou nan lòt show, silvouplè? Èske nou nan G-Morning toujou? Non, men la kounye a, nou non, nou pa live kounye a la. Nou pa live, nou lakay Pa gen moun k ap gade. Nou pa live. Premye bagay la, se ke nou fè show a pou moun yo k ap gade nou an. Ou di nou pa live. Alò, non, nou pa live. Moun yo gen pou yo gade nou. Alò, lide a se ke gen anpil moun ki gen de kesyon pou ou menm, atis yo. Menm si li pa Mechans-T, men nenpòt ki atis li ye a. So, lè atis la vin nan show kote ke moun ka gade, ka poze kesyon, li ase enteresan pou ou konnen tout sa atis la panse. Se pa lè l pa la pou w ap panse, pou w ap fè refleksyon, pou di men sa l ta dwe panse. Donk, pandan w la, petèt m ap mande w kòmsi, kijan ou menm ou, ki opinyon w sou, ki Moun ki pa renmen w. Kisa w ka di yon moun ki pa renmen w? Alò, ban m di w. Gen moun ki panse ke Mechans-T se yon pwoblèm paske, premyèman, nou te pale deja talè a la sou reyaksyon ke w te genyen avèk yon demwazèl bay mikwo, eksetera. Gen moun ki gen lòt pwoblèm tou, le fèt ke yo estime ke kòmsi ou yon ti jan bad boy. Ou di tout moun konn Mechans-T talè a nan debi show a. So, kijan Non, men se pa bad boy, non. Non, men tout moun konnen m, tout moun konnen m. Se bad boy tou. Bon. Tout depann de kisa k bad boy pou yon moun. Paske, ok, kisa k bad boy? Paske ou gen dwa gon moun. Bat kò. Yon ti bat kò. Wi. Will Smith avèk, wi. An bon, ok, an bon kreyòl, yon ti bat kò. Non, m pa bat kò, non. Non, paske se lè yon moun di m bad boy, se swa m wè li yon ti jan, ou se yon ti bat kò, oubyen yon teenager, bagay sa yo? Non, pa teenager. Li pa teenager, se kisa? Non men, non men, ban m vrèman di w. Mechanste se pa vrè mwen menm, se yon biznis. Ah! Donk, ou konprann? Se Jonathan sa kote ou pa ka pale de li a, men m pa renmen pale de li paske se li ki ret mistè nan tèt yon moun ki fè m atis. Ok, donk Mechanste. Lè yon moun pa abitye avè w, ou toujou nan tèt li. Kèt. Kisa, ou konprann, lè yo wè w nan lari, kèt, kisa misye ka panse, kijan l ri, kijan l manje. So. So se yon trademark, se yon bagay ke w ap kreye. Wi, egzakteman, wi. Men ou vle kreye l bad boy menm oubyen èske ou vle kreye l pou moun pa kontan? Non men, non men se pa kreye l bad boy ou pa non. Si ou gon boutik pa egzanp w ap vann sik krèm, epi moun se sik ble yo mande w, ou pa ka ret nan sik krèm. So w ap ba yo sa yo renmen, m ap ba yo sa yo renmen. Bon. Èske Mechanste gen anpil sponsor ki mache avèk ou? Bon, non. Poukisa daprè ou? Paske nou Ayiti. Non men talan, atann. Semèn pase a m resevwa Izolan, ki se yon jèn atis, alò, ki se yon jèn antreprenè tou, ki rakonte m ke li menm li sòti de trè ba nivo, li konn ap fè bouchin, met nan machin, e jodi a sponsor lè yo vini, yo mache lakay li paske li gon tanperaman. Ok, kòmsi li gon yon imaj ke l t ap vann antanke atis. Ou panse kòmsi ou ka di ankò se paske se Ayiti yo pa mache dèyè w? Non men, non men, lè m pale de Ayiti, se pa ke ou p ap jwenn sponsor ou pa non, men gon tan pou pran. Ou panse ou poko rive nan tan an? Non, m poko rive nan tan. Paske tout epòk m ap tande Izolan, m te timoun lakay mwen, m pa t menm ka sòti. Ki laj Jonathan? 28. M fèt 92. Ou gen 28 an, donk ou panse ke ou bezwen plis tan toujou pou ke sponsor yo mache? Wi, paske m Ayiti. Plis tan nan mizik. Wi, plis tan nan mizik, wi. Men paske w Ayiti a e la ankò nou tounen nan. Non men sa k fè m di paske m Ayiti m oblije pran plis tan, lè ou Etazini, on sèl mizik ka fè w. Donk ou panse ou fè yon mizik deja ki ase enteresan pou sponsor? Klè, depi sou premye mizik mwen, wi, that's it. Ki mizik li ye? BMW. Konsepsyon an te anraje, paske BMW se te avèk se te Baky, Mechanste, Wendyy ki se BMW, men nou te, alò, eseye imaje l avèk kous machin BMW, bagay sa, wi. Ki sponsor tcheke deja e ki di w non li pa kapab ou la bidjè? M pa vrèman tcheke sponsor non. Ok, bon, ou gon ekip, ou pa gon ekip ki, alò se pa atis la ki al tcheke sponsor, men se pa gon ekip ansanm avèk ou. Ok, nòmalman, nòmalman sponsor plis renmen mache lè w ap fè yon event pa egzanp. Ann di ke lè m ta fè vant siyati album mwen, wi m te jwenn sponsor. Donk pou live sa la ou jwenn sponsor alò? Non, nou poko tcheke. But se sûr ke n ap jwenn wi. Kilè live Mechanste a? 14 jen. Ou poko tcheke? Non men, non men nòmalman, m pa pral, ok, so nan tèt tout moun, si l pa Prestige, li pa Comme il faut, ke m pa t sipoze site non, li pa sponsor. Men mwen gen Unity Location ki se yon lokasyon de vwati, se sponsor. Kanmenm. Enben non men yo mande w ki sponsor w gen, ou di w pa gen sponsor. Non men se sa k fè m di w dès le départ, si se pa Prestige, si se pa et cetera, nan tèt yon pakèt moun. Nou mande w ki sponsor w gen pou le moman pou live la. M gen Unity Location, m gen Krik Krak, mwen gen yon pakèt lòt. Si nou ban m tan m ka toujou di yo la grenn pa grenn. Of course, fò di yo. Ok, fò di yo. Fò di yo. M sot ap trip sou. Non, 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 ou sot ap trip sou Guy Wewe pou frape menm bagay la. Ok, Unity Location, Krik Krak. Atis la bliye non sponsor yo, donk sponsor yo. Almo. Tcheke atis la. Almo? Non, Almo mwen ap di. Ban m di w, kisa w ka di fanatik ou, petèt oditè k ap gade w la? Non men pa gen moun k ap gade m la. Ou sot di l lakay li. Nou fèk switch. N ap gade l. Ok, wi. Kisa w ka di yo pou fè, pou motive yo a gade live ou a? Ok, so gade yon live li pa vrèman difisil, se monte sou telefòn ou epi monte sou live la, men se sûr ke ap gen yon pakèt sipriz. Ap gen yon pakèt sipriz, paske sa fè plis ke 3 zan ke m pa janm pataje menm stage ak Toby, e nou gen yon sipriz a nou 2. Epi, wi. Alò mwen menm, e se vre ke l fasil pou mwen telefòn ou, men se gen yon sant denterè kòmsi pou deklannche kay moun yo, pa egzanp, ou se yon jèn atis, ke bagay yo difisil nan moman an la efektivman, e gen moun ki menm di ke wè mesye yo ka fè bagay live sa, mwen razè k deyò a, ki fè yo bezwen fè kòb, donk chak moun gen opinyon yo, donk ou menm pou ka motive moun yo vini. Non men, non men, non men, non men m pa vle moun konprann ke se pa djòb nou, so mizik se djòb nou. Sa vle di fòk nou fè l pou nou fè kòb. So, par le fait que mond lan bloke, nou itilize yon lòt estrateji, that's it. Men se toujou al jwe pwogram epi yo peye nou. Donk, ok, kisa w ka di pou fè motive moun yo pran telefòn sa a, oubyen branche televizyon sa a, pou ka gade Mechanste a Toby? So, m panse ke bif mwen menm a Franco-Love la, se te youn nan estrateji pou fokis. Paske yon pakèt moun di l ke rap kreyòl vin cho ankò, etc. So, m panse jis avan, e m panse w konn Master Brain. So m konnen nòmalman misye gon mizik pou l lage sou mwen, depi l lage a 1 è m ap lage a 1 è 20, epi k ap rechofe ankò, daprè mwen. Kote se ou k anmède misye an premye? Men menm non. Oh, ou te di Master Brain gen rezidans. Non, non, se, non, se paske avan nou te, bon, bagay sa yon ti jan konplike. Nou te gen mizik pou nou te fè, epi l te di l pa t ap fit a Steevy Boy, etc. M te di non, m p ap fè mizik avè l ankò. Oh, li te gon mizik pou l fè avèk ou. Alò, ok, mwen te gon pwojè ki te rive, ki te gen PIC Big Jim. Epi lè m voye l pou l tande l, li di l renmen l. So, èske n pa ka fè yon dezyèm? M di l ok. M di l m ap fè l a Toby. Men par le fait que m gen lòt pwojè a Toby, m di misye, ann fè l a Steevy Boy. Epi li menm li di m non, li p ap fè l a Steevy Boy. M di l e pa pwojè pa w, nou p ap fè l ankò, that's it. Donk, e sa ki te kreye. Epi la l kòmanse ap plenyen, oh, li Mechans-T envite sou de pwojè, l pa, wi. Ok, ban m poze w kesyon Mechans-T. Pandan n ap pale de bif lan, kisa k te pouse w a fè papa w reponn bif lan olye de ou menm? Non men, sa se yon sòt de, se pa estrateji vrèman non, kòmsi m minimize misye. Papa m pa gen rapò a rap vrèman ditou. Epi m fè papa m fè l. E manman m ta pral fè fè l. Se jis pou moutre misye bon, men m p ap kalo non, m ap fè misye kalo. Li pa oblije depi l avè m. Depi m, ou m ka fè w rap tou. Oh, ok. Pawòl sa panse wa. Alicia te konn, te gen epòk Alicia te konn rap tou. Fò n pale de Alicia la. Gon moun anba live la k mande èske ou gen entansyon ou ta renmen tounen avèk Alicia? Waw, vrèman. M pa gen pyès entansyon nan moman non ke patisipe nan yon show. Ou pa reponn kesyon an non. Non men se moun nan k pou di w ok gade pou wè si l ap di èske l satisfè ou pa. Non men mwen reponn li kounye a. Tande, m ap fè chwa la, wè la, m gon kas nan zòrèy m. Sa vle di reji a, pwodiksyon an anba live la ap di nou, ap entèraji avèk nou. Ok. Gon moun nan live la ki di èske ou pa ta gen entansyon, èske sa ta enterese w, sa ka rive ke Alicia pa dakò oubyen èske ou pa. Sa ka rive ke m pa dakò tou. Mèsi, m ta pral di sa, sa ka rive ke l pa dakò tou. Èske ou pa gen entansyon kòmsi ou pa ta byen renmen pou w retounen avèk Alicia? Non, m pa gen entansyon sa. Ok, m panse ke l reponn a tout moun. Tout à fait. Ok, mèsi. Tout moun klè. Donk, yon dènye pawòl pou ale, pou ale. Yon dènye pawòl pou ale. Yon dènye mesaj a fanatik ou yo. Ok. Wi, bon, yon dènye pawòl pou ale, kòmsi mwen panse se yon dènye pawòl ou mete deyò la. Ok, so, se te yon plezi pou m te patisipe avèk nou. On pakèt moun, on pakèt moun toujou etone pa le fèt ke, men Alicia, nou gen dwa petèt pa gen relasyon santimantal, eksetera, men. Wi, se vòlè w ap di sa. Non men, non men, m son, m son Ou di bagay la piti, ou konnen son mikwo gen, mwen m ka tande w epi lòt moun pa tande sa w di a. Sa fè m di w bese vwa w. Non. Non men, Alicia toujou sipòte m nan tout bagay, m toujou sipòte l. Se de moun avan tou. Ou konprann? Sa ke anpil moun pa konprann. Se de moun avan tou. Jis avan m te konn Alicia vrèman, m te toujou wè l e m te toujou renmen gade l. Non, ou te di ou te fanatik mwen. Fò w repete l. M te fanatik li. Ok. So, se yon fanatik ki vin, ki te vin alepòk. Ou konprann? Donk. M pa fin konprann non, sof ke gon bagay ki rantre nan tèt mwen pandan w ap pale a ki komik. Se ke lè Alicia Miss, Alicia pral nan Miss epi yo wè staff li, yo di mesye! Se entèlijan. Non men, se pa entèlijan. Non men se sipòte l te, non men se, tu sais, sa ki bèl lan se ke m plen moun ki te vin sipòte m. Plen foto ki fèt jou a. Non men paske li pa t merite on. Non men plen foto ki fèt jou sa, epi se foto sa k fè buzz lan. E tankou se on gwo pyebwa m genyen, kòmsi pyebwa bouche m, yo pa wè m, yo wè flè a. Antouka, fò m di ke m felisite w, paske ou trè pwofesyonèl, e deja gen atis ki la pa t vle vini la, e Alicia te ka yon ti jan pa dakò ke w vini tou, e ke m byen kontan ke, alò fò m di ke moun yo se konsa pou n gen nan lavi a, fò nou toujou rete pwofesyonèl, fòk dèfwa nou ka dakò ke gen de bagay ki pase, ki pase, fini, epi lavi kontinye, nou toujou rete de moun, pa oblije fache pou sa, epi nou travay pou nou te fè l pwofesyonèl avèk san ipokrizi, pozitivman. Donk mèsi anpil Mèsi a ou menm tou. Donk mèsi a Mechans-T. Ou te poze kesyon non? Non? M te poze kesyon. Ok. Mèsi a Mechans-T ki te aksepte l. E jan m sot di an, mizik se travay yo, se metye. Donk ou menm 14 jen prepare w al branche live lan epi pare mon cash ou, pare cash app ou, pare Zelle ou, menm jan w te konn peye pwogram e Zelle, byen ke gen anpil moun ki kritike, gen moun ki pa bay aksè, ki pa bay aksè pou vin gade menm, fò w oblije peye. Bon, mesye sa yo menm, anpil, menm jan lòt anpil lòt atis, yo fè live lan, ou gen aksè pou vin gade l gratis. Ou ka bay patisipasyon, menm jan yon atis te di dènyèman, yo pa fòse nou, men, wi, jan te dènye atis ki te la, ki te di li pa fòse moun, but atis sa yo menm yo ba w aksè pou vin gade live lan gratis, yo pa jwe pou ou gratis, epi ou menm w ap sipòte. Se tankou se yon legliz, ou antre ou priye gratis, si w vle w bay nan lakòlèt, si w pa vle, ou pa bay li tou, men w konnen lè w pa bay, Bondye wè w. Alò, gon moun ki, alò, m prale, men m konnen ke moun yo renmen. Moun yo renmen, moun yo renmen sa. Yo renmen zen. E yo mande m anba live la, alò m di nou deja ke m ap tande pwodiksyon k ap pale nan zòrèy mwen. Yo mande m, èske, yo di li pa nòmal ke m pa poze Alisha menm kesyon an, ke èske li menm tou li gen entansyon. Non, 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 men m pa envite. M pa envite. Sa se yon gran diferans. Je di. Èske nou vle, èske animatris nou an vle reponn kesyon ou pa? Men yo mande poukisa m pa poze Alisha menm kesyon an tou atravè. Non men admettons li ta wi. Byen ke nou te, admettons li ta wi. Admettons li ta wi. Kisa l ap chanje piske m gentan di non? L ap just satisfè. Ok, antouka, byen ke anpil moun poze m kesyon an deja sou entènèt, Mwen di nou sa, e lè m t ap renmen avèk Mechans-T, m pa kwè gen ankenn nan nou ki te konnen, donk, tounen an, m pa kwè se nou ki pral afiche m, ki pral di l, menm jan nou sot di an, nou se de moun ki te nan yon relasyon, nou se de pwofesyonèl, li se yon atis, mwen se yon atis, epi nou te fon, nou te gen yon wout ansanm, wout la kanpe, men sa pa vle di ke li kanpe nèt, donk, pwofesyonèlman, N ap travay ansanm. N ap travay. Vwala, m satisfè. Antouka, se te pou G-Money, m konnen ke nou renmen sa, nou pral pede pran ti sekans nan show sa la pou nou poste. Oh wi, sa e ke lide a, se pa t sa, lide a se petèt pou ou menm lakay ou. Paolo, lide a se te sa. Non, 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 lide a, Mèsi. alò, lide a. Non, G-Money, wè G-Money, G-Money pran m nan bèl pyèj maten an, nou pa gen pwoblèm. Lide a, Antouka, se te sa. DG m salye w. Lide a, se te pou ou menm lakay ou, de kesyon petèt espesyal, ke w ta renmen petèt poze Mechans-T, ke w ta renmen poze Alisha, defwa lè w DM li, li gade li pa reponn ou, men jodi a nou petèt pote pou w la. Pou fè w plezi, pataje enfòmasyon yo, reponn, bay opinyon pa w, ou ka di sa w vle, nou toleran bò isi a, epi n ap mache. Ann pran ti poz, n ap.